Èske ou ka di nou an vrè konbyen tan de karyè ou genyen depi w ap ansenye? Bon, si memwa m pa fè m defo, mwen kòmanse karyè sa a, se te yon jou lendi ki te 29 avril 1981, a nos jours. Ok. Salut à toutes et à tous. Nou kontan pou nou rantre lakay ou. Ou sou Culturo Max Media. Dèyè kamera a genyen Kato Lakoma e non pa m se Jamesley Libérus. Kite m pwofite moman sa a pou m di nou n ap genyen pou nou jwenn seri de videyo sa yo trè souvan sou Culturo Max Media kote n ap genyen pou nou chita pale avèk yon seri de moun ki make jenerasyon pa yo a nan yon fason oubyen nan yon lòt. Ebyen se nan sans sa a jodi a nou pral mete kamera nou sou komin Jan Rabèl nan depatman Nòdwès peyi Dayiti. Nou pral chita pale avèk yon moun nou ta ka konsidere kòm yon ikon nan kesyon edikasyon nan Ba Nòdwès, notamman nan komin Jan Rabèl. Se avèk anpil plezi e onè, privilèj pou nou resevwa Mèt Olibris André Josius, tout moun konnen sou non Mèt Bris, e se avèk li jodi a nou pral fè yon ti pale ansanm. Bonswa Mèt Bris, kòman nou ye? Bonswa Mèt Jamesley, kòman nou ye? Bon, nou la n ap kenbe. Bonswa Mesye Kato, bonswa tout moun k ap swiv nou la a. Mwen salye tout moun e m kontan pou m kapab la avèk nou aprèmidi a pou nou kapab pale enpe sou sa nou reyalize pandan pasaj nou sou tè sa a. Ok, bon plezi la se pou nou menm li ye paske ou chwazi reponn avèk envitasyon an. Nou konnen nan moman yo tan an ka on ti jan fè ou defo pa rapò avèk aktivite ou genyen nan kesyon lekòl, men ou ban nou tan an, nou di ou mèsi pou sa e nou espere nou pral pase on bon moman ansanm nan echanj yo. Nou espere echanj yo y ap trè friktye e ap gen moun ki aprann de echanj sa nou pral fè aprèmidi a la pou karyè yo. Nou swete sa. Dakò. Èske ou ka fè on ti prezante w pou gran piblik la? Kiyès ki Mèt Brice? Anpil moun toujou tande non sa a, oubyen anpil moun toujou wè vizaj sa a, men èske ou ka fè on ti prezante w pou gran piblik la? Bon, mwen menm se Olibris André Josius. Se yon pwofesè de karyè, an menm tan tou se yon direktè tou de karyè, paske yon direktè prè de 17 tan depi ap dirije lekòl nasyonal. Donk, mwen marye, mwen gen 4 pitit, 2 fi, 2 gason. E jiska sèt prezant minit, m toujou ap milite toujou nan karyè edikasyon an. E youn nan bagay nou renmen tou, pase pou nou fòme timoun, nou fòme deja plizyè jenerasyon deja, nou fòme plizyè moun deja, e ke jiska sèt minit, n ap eseye kontinye toujou pou nou kapab fè travay sa, ke nou estime ke se yon travay ki yon bon travay. Trè byen. Gen anpil moun ki toujou wè kesyon edikasyon an, yon moun ki lanse l nan karyè edikasyon kòm pwofesè, yo toujou wè kòm yon metye de sasèdòs. Èske ou ka di nou an vrè konbyen tan de karyè ou genyen depi w ap ansenye? Bon, si memwa m pa fè m defo, mwen kòmanse karyè sa a, se te yon jou lendi ki te 29 avril 1981, a nos jours. Ok. A lè sa a, mwen kòmanse l nan lekòl nasyonal Guy Naudet. Ok. E lè sa a, m benevòl a la plas de madam Gérard Atis, madam di Ti Dyab, ki te nome, epi lè sa a, l al pran fòmasyon, yo voye m mwen menm al kenbe, al asire plas li. Sa se te depi an avril 1981. Ok. Avril 1981. Avril 1981. E an oktòb 1982, m te al travay sou konkou, apre de fòmasyon, m al travay nan lekòl nasyon, lekòl AMG Ans Wouj, nan 82, la kote m te pase 18 mwa Ans Wouj. E le 19 mas 84, dapre difikilte ki te vin genyen, m te transfere, m vin travay nan lekòl AMG Fon Neptune, jiska 1990. E an 91, sou konkou toujou, m te vin fè, te vin gen pwoblèm nan lekòl AMG a, e nou te vin kraze, e m te fè 4 an, an 91 a 96, m ap travay nan lekòl Baptiste de Péchot. Ok. E lè sa m panse ke nou te bay bon travay. E answit, le 31 jiyè 1995, m al patisipe nan yon konkou nan lekòl, nan edikasyon pou direktè. E se la tou mwen te sou konkou, mwen reyisi. e m te vin jwenn tou yon nominasyon, m te nome kòm pwofesè an mas 1997. Lè sa a, m te nome nan lekòl isit la menm, nan lekòl kote nou ye a, ki te lekòl nasyonal de la Coma. A lepòk sa, se te Degrè Forestal e de regrete memwa ki t ap dirije l. Ok. Aprè lekòl la vini isit la, vini EFACAP, yo te transfere m nan yon lekòl asosye a EFACAP, paske EFACAP la li menm, se yon lekòl de kalite, se yon lekòl tou ki gen ladan 21 lekòl tou ki asosye, ki fòme EFACAP la. Ou jwenn plizyè lekòl nasyonal, e te gen lekòl nasyonal e lekòl prive tou. La tou yo te ba yon, prèske nenpòt 4 an, yo te ba yon fòmasyon kontini, kote yo te fòme nou an tout sans. E yo te vin transfere m, m t al fè 1 an Bab Panyòl. E an 2005, an 2006, m te retounen ankò transfere m pou m vin fè lekòl Fondiri kòm pwofesè. E an 2007, mwen te vin direktè lekòl Fondiri a kòm direktè AI. An 2011, m vin direktè konstitisyonèlman a nos jours. Ok. Donk, koulye a, aprè m fin fè karyè de près de 27 ans de travail, deja m depoze dosye m deja pou pansyon. Ok. Men jiska 7 minit, mwen renmen l, mwen renmen karyè a. E di fèt ke Bondye pa peye moun pou kòmansman, se konsa tou m vle kenbe banyè a pou ke, pou m fini l avèk menm konviksyon ke m te genyen, avèk menm volonte ke m te genyen depi oparavan an, pou m fini l, paske si m mal fini l, se kòmsi tout bon bagay ke m te konn fè oparavan an, m ap vin gen sa yo rele yon zewo absòban, k ap absòbe tout sa m te genyen, paske 999 miltipliye pa zewo egal zewo, m pa vle sa rive m. Ok, ok. Bon, m panse se yon trè bon pakou. Se yon pakou ki trè enspiran paske ou pase plizyè zòn diferant, plizyè lekòl diferant, sa montre nan ki nivo travay ou a, se te yon travay ki te vrèman ekselan. Bon, si n ap gade 1981 pou rive jounen jodi a nou an 2025, sa vle di 44 an. Avril sa ki pral rantre la, pral fè w 44 an de karyè nan edikasyon. Nan edikasyon, wi. Donk, m panse de moun tankou w merite onore paske jouk jounen jodi a, ou toujou kenbe flanbo edikasyon an byen wo nan ba Nòdwès kote ou toujou ap bay pen de lenstriksyon e jodi a kòm direktè nan Ekòl Nasyonal de Fon di Ri. Ok, kounye a la, èske ou ka pataje avè nou kòman ou te viv eksperyans e deplasman sa yo? Lè m di deplasman, tanto ou soti Ginode, ou tonbe Ansouj, de Ansouj tonbe Rivyè Kola, de Rivyè Kola monte nan Ekòl Evanjelik Batiste Peniel de Pecho, soti Pecho pou vini nan Ekòl Nasyonal de la Coma ansanm avèk Mèt Deguerre de regrete memwa. Kòman ou te viv eksperyans sa yo? Donk, eksperyans sa yo pa t twò fasil, yo te trè difisil. M ap sonje, lè m al fè lekòl Ansouj, alò, dizon si m, lè m al kenbe kòm benevòl Ginode, m fè 2 mwa, yo ban m 500 goud. Ok. Lè m al Ansouj. Non, men nan peryòd la, 500 goud. Wi, te vo kèlke choz. Li te vle di kèlke choz. Men konsa tou, lè m vin al Ansouj, malgre tout bagay chè Ansouj, m fè, yo t ap ban mwen 400 goud Ansouj pa mwa. Pa mwa, ok. Men ki pa t reprezante anyen. Ok. Men malgre sa, ke m te fè travay mwen kòmsadwa. Ok. E m te transfere, m de menm tou a Fon Neptune, nan AMG Fon Neptune, salè yo tou pa t twò konvenab tou. Vini Pecho, bagay yo te toujou trè di, men youn nan bagay ki te vrèman make m, se ke edikasyon se yon bagay ki nob. Mwen te bay tèt mwen kòm responsabilite, m bay tèt mwen kòm devwa pou ke timoun ki devan m yo, pou m ba yo sa m ke m dwe ba yo a. Paske youn nan bagay jodi a, ki pa gen nan karyè a koulye a la, tout pwofesè yo koulye a, yo pa teni kont de konpetans timoun nan, yo plis teni kont koulye a la de lajan. De lajan. Mwen menm, lè w ap swiv, gen plizyè tip de fòmasyon, evalyasyon, eskize mwa, evalyasyon. Men nan tout evalyasyon gen yo, se de evalyasyon m pi renmen. Se evalyasyon fòmativ, kote m ap pase dèyè do timoun nan pou m fè l korije, ranje sa, ranje sa, ranje sa. E dezyèm ke m renmen an, se fòmasyon efikasite ekstèn. M pa ka gon timoun ki lekòl Fondiri, lè l vin nan lekòl EFACAP la pou m pa konnen èske se li pami les meilleurs oubyen pami les pires. Si pami les meilleurs pou m santi m sur la bonne voie, e si pami les pires pou mwen chanje fizi m depol. Men jodi a se sa k pa genyen koulye a avèk les nouveaux anseyan ki gen koulye a, se lajan ki kilminan yo, se lajan ki, se pwoblèm lajan, men zafè timoun nan, yo pa gen anyen pou timoun nan. Mwen menm de se fè, m pa t nan sans konsa. E se pou youn nan rezon ki fè, m di w sa deja la, jiska 7 minit, m ap batay pou ke flanbo m nan rete kenbe l wo, pou avèk menm volonte ke m te kòmanse fè edikasyon an, jis jodi a, m konnen edikasyon an pa chanje, timoun nan gen menm bagay yo bezwen konnen, men dans la mesure que du possible ke m ka bay le meilleur de moi-même. Ok, trè byen. Men, Mèt Brice, kesyon sa m pral poze w la, sa n pral gade ansanm nan, li ka on ti jan difisil, men m ap eseye poze l kanmenm. Petèt ou ka jwenn on eleman de repons pa rapò avèk sa m pral mande w la. Nan 44 an de karyè, èske pa gen yon pwomosyon oubyen yon klas nan 44 an sa a ki te make w jouk jounen jodi a, ou di kèt, m santi moun sa yo te ban m anvi pou m te fè lekòl. Paske, pa bliye m di w li ka yon ti jan difisil, paske nan 44 an de karyè, se plizyè dè e dè e dè jenerasyon ou rive fòme. Men èske pa aza pa genyen yon eleman kèlkonk ki make pasaj ou, ki make 44 an de karyè sa a? Se pa yon eleman, se plizyè eleman. M sonje lè m an Souj, lè sa a, jèn te pwofesè. M te fè yon klas katriyèm ane, m prepare l, m prepare l. Lè m voye l nan senkyèm ane, alò, lè sa a, se te senkyèm, se pa t senkyèm ane, se te segonn. Segonn, segonn. Lè yo rive, lè yo konpoze, timoun sa yo, mèt la konpoze yo, tout timoun fè mwayèn. E lè yo konpoze Gonayiv koulye a la, lè sa sizyèm, alò e pa t sizyèm ane, se sètifika. Sètifika. Timoun, pwomosyon sa a pran tout bòn plas yo. Yo pran premye, yo pran dezyèm, yo pran twazyèm, yo pran katriyèm. Si vin gen yon lòt ki pran yon senkyèm, yon sizyèm, e apre sa yo kenbe tout lòt bòn plas yo, e tout moun t ap mande ki kote. E lè m ap sòti kite Ansouj, m kite yon klas katriyèm ane, m t ap fè lè sa a. Epi yo voye yon moun vin kenbe nan plas mwen an. Moun nan fè, lè l fin travay, l al jwe ti domino l. Li di, yon lè, gon moun ki rapòte m ki di, li di, e, timoun sa yo m wè la, si m pa prepare kou y ap korije m. Sa te enterese m. Ok. Pa egzanp, m ap sonje lè w pran Gerson Crismo, ou pran anpil lòt moun ankò, men m ap pran, pa egzanp, Loranel Julien. Ok. Loranel Julien, pati moun sa yo pran pou mwen menm deja pou yo kòm modèl yo, e ki inoubliyab. Si m te ka bon menm yon ti istwa sou Loranel. Loranel gen te nan UNICEF. Yo gen yon pwogram l ap pote ale nan Gonbo. Nan Gonbo, ok. Lè l rive bò kote m nan, li di, O! An m kite mèt Brice la pou m al nan Gonbo. Li tou antre avèk tout ekip li a. Epi li kòmanse, li antre, y ap poze m kesyon. Lè yo gade, yo wè tout sa yo mande m, yo wè gon lekòl la. Nan mwens ke 3 mwa, misye ban m bagay pou plis ke 200 000 dola. Donk, sela vle di ke sa se te fwi travay mwen. E m ap al di w, jiska 7 minit, se koulye a pa gen lekòl, men malgre pa gen lekòl, w ap gade, ou ka remake, timoun ane dènyè m t al nan jeni, ki fè bèl figi, e jodi a ankò, ou remake sa, gon seri de timoun ki pa vle travay yo, m pa zanmi yo, m pa akonpanye yo, men timoun ki renmen m yo, timoun ki vle travay yo, jiska 7 minit m te kenbe flanbo a wo. Trè byen, trè byen. M panse se vrèman enteresan e enspiran. Mèt Brice, èske, bon, ou 44 an de karyè, se plizyè jenerasyon, jan m te di l talè a, men èske ou ka fè yon paralèl ant fason elèv yo te ye lè w te fenk kòmanse, ann di dans les années 80, dans les années 90, avèk jan elèv dènyè ane sa yo ye? Èske ou ka fè yon paralèl pou yo, paske yo tout yo pase nan men w, menm si se pa nan menm zòn, men se kanmenm ou te ansenyan de 81 a 90, de 90 a 99, de 2000 a 2009. Kòmsi èske w ka fè yon paralèl elèv lontan yo, si m ta ka vle itilize tèm sa a, avèk elèv dènye tan sa yo? Kisa ou ka di nou sou sa kòm eksperyans ou viv? Diferans lan, diferans lan trè, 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 trè laj. Lè w ap gade, si w ap sonje ou menm menm Mèt Jamesly, sonje Kensly yo, moun sa yo, lè yo te lekòl, nou te konn ap etidye, nou pran tout bagay o serye. Ou te gen konn paran w tou ki se yon akonpanyatè. Men, jodi a, timoun nan pa pran lekòl o serye, paran an tou pa pran timoun lekòl o serye. Ok. Paran voye timoun nan lekòl lè l vle, timoun nan pa etidye e il tient à ce que fò timoun nan fè mwayèn. Premye, youn nan bagay ke nou estime se, non sèlman paran yo demisyone, Leta ayisyen menm demisyone, paske se Leta menm ki kraze lekòl. Kòman m esplike sa, depi sou Bèna yo? Si m ta pran lontan, yo di m konsa ke, yo poze m yon kesyon nan egzamen an, yo di m konsa, que dit Toussaint en arrivant chez les héros? Ou di en arrivant chez les héros, Toussaint prononça ces paroles en 1901 battait à ses deux mains, il défendait la de la liberté, et cetera. La, kesyon sa sou 5 pwen. Pou m reponn kesyon sa pou m fè 5 pwen an, menm lè m pa fè 5 pwen, men m gen de konpetans. M konn sitasyon an, 1, dezyèmman m ekri l. M ka fè fot ladan l. Yo t ap ban m 5 pwen, yo ban m 3 pwen, men 3 pwen sa se yon 3 pwen konpetans. Men jodi a ki diferan, Leta ayisyen pran lajan nan men Kanada, li pran lajan nan men Lafrans, li kraze lekòl, paske yo di w koulye a, olye yo di w timoun nan pale mwa, que dit Toussaint en arrivant chez les héros, yo di qui a dit cette parole. Koulye a, yo di konsa, qui a dit cette parole, ta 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 ta, petit a se Kapwa, petit b se Desalin, petit c se Toussaint, petit d se Yayou. Timoun nan pa menm konnen ke se poko menm tande bagay sa. Epi, li di m p ap kite kesyon. Konsa, li ale fè, li fè yon ti wonn, li fè ti wonn nan sou Tousen, 5 pwen. Ki 5 pwen sa ye? 5 pwen sòt. Li fè 5 pwen nan matematik, konsa, li fè nan fransè, li fè nan syans sosyal, li fè nan syans eksperimantal, li fè prèske 20, 25 pwen, 30 pwen, epi li fè mwayèn. Se sa k pèmèt ke timoun nan vin nan eta sa ke yo ye a. Donk, sa vle di se pa nou menm menm, jiska mentnan jodi a, si w ka wè yon paran, si w ka wè yon timoun jodi a ki di l ap fè yon ti bagay, fò w te konnen paran akonpanye l. Men, pou lekòl menm jodi a, bon, pa egzanp, si w yon elèv NS 3, NS 1, NS 3, NS 4, si w ta di l konsa pou l fè yon ti redaksyon, si ou menm pwofesè a, l ap tou mete w deyò nan sal la. Wè, sa l ap tann, l ap tann yon ti kwa, ti wonn, ti wonn, ti kwa. Sa ke lekòl, menm pou mwen menm, sa di mwen menm pèsonèlman, m pa santi m byen plase koulye a, nan jan lekòl ap fèt la, m pa santi m byen plase, paske timoun nan ap fè klas san fè etid. San fè etid, ok, ok. Nou vrèman konprann sa. E m panse nou pral fini, paske nou pa vle kenbe w twòp, jan m te di nan entwodiksyon an, nou konnen ou trè okipe nan dènye moman sa yo. Èske ou ka fè yon diferans pou nou? Ou fè eksperyans ni nan lekòl prive, ni nan lekòl leta. Èske selon ou menm genyen yon diferans ant de lekòl sa yo? Paske an Ayiti nou asiste sa, nou asiste sa. Bon, se konsa sistèm nan bati, kote anndan menm peyi a gen de lekòl. Lekòl leta se yon lekòl, lekòl prive se yon lòt lekòl. Malerezman, se konsa li ye. Selon ou menm, ou travay ni nan lekòl leta, ni nan lekòl prive. Kisa ou ka di nou sou pwen sa a? Gen vrèman yon diferans antre yo? Alò, li pa ta dwe gen diferans, men li gen diferans pa rapò avèk moun k ap dirije a. Donk, sa depan de kòman moun nan pran o serye travay li a. E youn nan pi gwo pwoblèm sitou ki genyen nan lekòl prive a, lekòl prive a moun nan konnen si l pa vin travay yo ka revoke l, pwofesè leta a konnen ke li vin travay ke li pa vin travay, lè w ap pale ou ba l yon lèt de blam, li touche avan menm ou pa menm konnen. Pafwa, yo menm menm yo prèske fè sa yo vle. Men se pa sistèm nan vre ki ta di fè sa yo vle. Pandan w ap di sa la, avantyè gen yon pwofesè ki repwoche m. Yo repwoche m de 3 bagay, e lè yo fin repwoche m, m santi m se yon ewo. Pandan y ap repwoche m, m santi m ke se yon ewo. Yo di m, alò te gen youn nan yo ki di l gen yon pwoblèm avè m, m di wi ou gen pwoblèm avè m vre paske ou pa vle koute konsèy mwen. M pa rive jis, m pa defini tout sa l te, tout sa k te pase. Men m di, an nou pwofite pandan misye di gen pwoblèm la, an nou di lòt pwofesè tou, ki pwoblèm ke nou gen avè m, epi pou m ka wè pwoblèm mwen menm. Yo di m premye pwoblèm ke yo gen avè m, mwen, lè y ap fè grèv, m pa ankadre. Dezyèm pwoblèm ke yo gen avè m, lè y ap fè grèv, m konn rele chèf pou m di ke y ap fè grèv. M di kiyès moun ki pou di si w ap fè grèv? Si yo rele m, yo mande m, m kwè se mwen pi byen plase. E twazyèm pwoblèm ke yo di yo gen avè m, m ap dirije lekòl leta a kòmsi fò yo konnen se yon lekòl prive. M santi m se yon ewo. Konprann? M dirije lekòl leta. M pa konprann. Lekòl la, mwen menm youn nan bagay m ap di w, te gen yon direktè lekòl, m p ap site non, ki te di li p ap vin travay andeyò pou li fè timoun andeyò al pran djòb timoun lavil. Men si jodi a m se moun andeyò, m jwenn mwayen ke m direktè lekòl, m pwofesè lekòl, fòk m sakrifye m tout mwen menm pou ke timoun andeyò, m pa di pou y al pran djòb timoun la, men pou yo jwenn djòb andeyò tou. Sa se te tout ideyal mwen, se te tout plezi m, se konsa m renmen l. Ok, e sesi ou travay pou sa e ou sou bòn vwa a, paske temwanyaj yo la, yo vivan. E ou te direktè, ou te pwofesè dans un premier temps. Wè. Fè anpil tan kòm ansenyan e ou vin pase kòm direktè. Nan ki plas nan de plas sa yo ou santi ou plis alèz? Bon, anpil fwa, e moun, gen moun ki wè pwomosyon an kòm yon siksè, men konsa tou gen anpil moun ki toujou santi yo plis itil lè yo nan yon pozisyon ki pi ba. Selon ou menm, kote ou santi ou plis alèz, plis itil ant lè w te ansenyan avèk lè w vin direktè kounye a? Mwen menm, nan tou de plas yo, direktè e pwofesè, m toujou gen menm volonte a. Ok, ok. Lè m nan yon klas, direktè lekòl la di m, Mèt Olibris, m ba w fè tèl klas, m ba w fè katriyèm ane, m ba w fè senkyèm ane, m ba w fè sizyèm ane, youn nan yo. Ou ban m klas la an oktòb, m di w direktè, tann mwen pou 30 jen. Se si m ap fè tou sa k depan de mwen pou m bay timoun nan sa m ka ba li a. M pa nan rekreyasyon pwolonje, m pa nan pèdi jou klas, e kou m prepare chak jou pou m travay avèk timoun nan, e m ap, mwen menm menm bay tèt mwen kòm misyon menm. Si timoun nan jodi a m vin lekòl la, m pa montre l yon bagay de nèf, se kòmsi mwen m pa travay. Ok. Sa se te volonte m, sa se konsa m te vle. M te santi m alèz nan pwofesè a, paske m t ap fè bon travay avèk timoun yo. Men, m santi m alèz tou nan direktè a tou, paske m jwenn mwayen pou m kòdone yon lekòl. Sa vle di nan moman sa a, m kòdone parese k pa t vle travay. Pafwa, moun nan te konn vini la chita, oubyen si m kèlke minit m poko rive, ou jwenn pwofesè a kanpe ap bay blag. Men a la minit ke m pap m parèt a moto a, pandan m ap desann moto a, tout nèg ap demake, yo oblije al travay. Ok. Sa vle di pou mwen menm vin yon eleman jenan. Kòmsi yon sòt de lidèchip ou devlope. Yon sòt de lidèchip. Nan tèt lekòl la. E se avantyè la, yon enspektè vin fè yon swivi pou mwen lendi a. Pandan pwofesè ap kritike m, gen lòt lekòl yo ki genyen an grèv. E lè l vini a 9 è, li pa jwenn timoun nan lakou lekòl la. Li te felisite m anpil pou l di m ke vrèman m gen yon lidèchip ekstraòdinè. E li sitèlman felisite m, li pran bòn nòt pou mwen. Lè al fè debriefing nan, petèt an plenè, Jean Rabel, nan menm jou a, yo siyen yon lèt, yon lèt yo voye ban mwen, e ke yo pase m nan yon lòt pwogram kote timoun yo pral benefisye plis bagay. Ok, ok. Sa vle di ke sa se yon lidèchip eklere ki pèmèt lekòl la li menm l ap benefisye. Bon, m panse sa, plis avantaj. Paske lè w gen yon sòt de ONG sa a ki akonpanye w, ou gen yon seri de paran demini ki pa ka achte liv, ki pa ka peye lekòl, men ki pèmèt ke w jwenn materyèl ou bay timoun nan depi nan premyè, depi nan preskolè pou rive nan sizyèm ane, li jwenn liv, li jwenn kay, li jwenn tout bagay. M panse ke sa se yon bagay ki bon. Trè byen, trè byen. E Mèt Brice, ki konsèy ou ta ka bay yon jenn gason oubyen yon jenn fanm ki chwazi le métier d'enseignant? Oubyen yon timoun ki lekòl kounye a la, ki swa nan dezyèm ou twazyèm sikl, oubyen ki nan segondè, ki aspire pou vin yon ansenyan? Kisa w ta ka bay moun sa yo kòm konsèy? Bon, konsèy ke m te ba yo, m ta ba yo moun Gaspiye pou vin ansenyan, se pa yon bagay pou pran o aza. Se pou fè l avèk tout volonte w, avèk tout dinite w, avèk tout konsyans ou, paske se youn nan bagay ke ansenyan yo pa konnen, timoun se te imaj yo. Lè timoun nan di yon bagay ki pa bon, se ou, pwofesè a. Lè timoun nan parèt yon kote li pa ka fè anyen, se imaj ou. E se si m pa ka montre w, m te menm ta di m te genyen yon, e avèk lekòl isit la, m te genyen, pa pwoblèm m te ka rele sa non, le mot m'échappe. Lè m te isit la, yo voye m nan dòt lekòl, mwen toujou di, m bezwen elèv Fondri yo, lè m voye isit la pou yo jwenn mwayen pou pami meyè elèv yo oubyen pou yo pi bon. E se si vrèman yon konkirans de ala de mò, yon konkirans. Alò, se pa yon konkirans malonèt, men se yon konkirans eklere. E vrèman, lè timoun yo vini isit la, lè mèt Cédrien te konn ap di mèt Brice, ban m yon bon ti grenn elèv, mèt Danger ap toujou ap mande m ti grenn elèv, e lè yo vini, pafwa yo kòmanse premye depi nan setyèm, rive nevyèm. Donk sa vle di moun nan, lekòl se pa yon bagay pou fè o aza, lekòl se pa, e pa lajan ki pou pwen kilminan pou ou, men se ki pou motivasyon, men se wè menm kisa ou pral bay timoun nan e kisa ou aspire pou timoun nan ye nan sosyete a. Èske la pou moun kwè James Lee kon yon lòt moun ki vrèman itil a la sosyete? Ok. Pa bliye, nou sou Culture Max Media, nou genyen yon ti chita pale n ap fè avèk Mèt Brice sou 44 an de karyè li genyen nan edikasyon nan komin Jan Rabèl, nan komin Ans Wouj, depatman Latibonit. Donk, se avèk li n ap fè ti kozri sa a pou nou gade kòman li ka sèvi modèl avèk anpil jèn oubyen anpil timoun ki ta renmen swiv menm modèl tankou l. Mèt Brice, nou rive nan moman kote n ap fini. Bon, jounen jodi a, ou depoze dosye pou pansyon, yon fason pou w ta ka kite edikasyon. Apre 44 an de karyè, avèk ki santiman jounen jodi a ou santi ou pral bay edikasyon do, yon bagay depi 1981 rive jouk jounen jodi a ou fè chak jou Bondye mete, chak jou ou nan sal de klas oubyen chak jou ou genyen kontak avèk swa baton krè oubyen plim oubyen kaye oubyen liv, avèk ki santiman jounen jodi a ou ap bay edikasyon do? Bon, se avèk yon santiman de jwa, paske m pa regrèt moman ke m te pase nan edikasyon yo. M te konn bay sa pou m te bay. E m bay anpil timoun ki bon, anpil timoun k ap travay, anpil timoun ki reyisi, anpil timoun ki pran m kòm modèl, anpil moun menm ki toujou k ap mande m menm pou m akonpanye yo. M pa regrèt moman ke m te pase yo, paske gen anpil timoun deja ke m sove nan lavi. Donk, sa vle di ke piske m travay, m sove anpil jenerasyon, m pase, m pran, m jwenn moun Ginode, pran moun Answouj, pran moun Fon Neptin, ou pran moun Pecho, ou pran moun Gwo Basen, ou pran moun Bab Panyòl, ou pran moun Fondiri, plizyè moun sa yo ke m sove deja. Ebyen, jodi a, apre m fin sèvi kounye a la, se moman pou m pase, pou m sede plas la avèk yon lòt jèn, byen menm pou l ka fè kontinite a. Avèk san regrè, m kapab ale. Avèk yon santiman de fyète. Avèk yon santiman de fyète. Avèk yon santiman de fyète. Donk, m panse, Mèt Brice, kominote a li menm, li vrèman rekonesan anvè travay ou fè ladan l. Se, bon, kòm ann Ayiti, yo toujou di moun pa bay, nou pa renmen onore moun pandan vivan yo. Donk, nou menm, nou estime yon ikon tankou w, yon lejann nan edikasyon tankou w, nou estime pou nou te fè ti chita pale sa a ansanm avèk ou pou pèmèt plis moun ki te konn travay Mèt Brice te konn ap fè oubyen ki konnen jouskaprezan travay Mèt Brice ap fè oubyen ki pa wè w lontan tou, paske nou konnen ou gen anpil elèv malerezman ki pa janm gen chans kwaze w ankò, m konnen k ap genyen pou kwaze w apati de kozri sa a. Nou te twouve li enpòtan pou nou onore w pandan ou vivan pou se pa lè ou pa la ankò pou n ap di Mèt Brice était oubyen Mèt Brice a été, Mèt Brice fut, ou konprann? Nou te wè li enpòtan e nesesè pou nou te fè ti chita pale sa avèk ou yon fason pou te pataje eksperyans ou fè nan edikasyon avèk nou. Kite m di w mèsi nan. Kite m di w, avan m fini, m ap di w sa m bay tèt mwen sa kòm prensip. Mwen renmen, mwen apresye tout moun ki pozitif. Men m gen pwoblèm avèk tout moun ki negatif. Nan lekòl la, depi yon timoun, se yon timoun k ap travay, m mete tablo m dispoze, m mete krè, depi timoun nan vle ou bezwen vin travay lakay la, mwen pa gen pwoblèm avè w. M al lekòl la tou, gen timoun ki entèlijan, timoun nan ki vle travay, mwen prè pou m travay avè w, ke aprè klas, ke jou pa gen lekòl, pou m travay avè w, paske mwen apresye tout moun ki vle aprann, paske se nan timoun ki gen aprann yo, se yo menm menm k ap ki peyi a, se yo k pral responsab peyi a, se yo k pou devlope peyi a. Mwen menm, nan se sans sa, mwen toujou apresye tout moun ki pozitif. M pa bezwen konnen se te pitit X, se te pitit Y, depi w pozitif, m apresye w. Trè byen. E m pwofite moman sa a tou pou m voye yon gwo kout chapo pou travay w ap fè nan École Nationale de Fond du Riz, paske nan kad Génie en Herbe ki òganize pou lekòl yo nan kominote a, ane pase ou te bay yon trè bèl ekip ki te rive sakre chanpyòn. M panse se te, bon, se yon bon travay e ane a ankò ou angaje nan menm lojik la e nou wè ou sou bon wout la. M panse se yon travay ki pa gen pri, yon travay ki merite anpil respè avèk anpil felisitasyon. Donk, mèsi Mèt Brice, mèsi paske w te mete w disponib pou n te fè ti kozri sa a. Se te yon reyèl privilèj pou nou pou n te genyen w sou plato Culture Max Media pou echanj sa a. Nou espere plis moun ava ap genyen pou enspire yo de pakou w kòm ansenyan, de pakou w kòm direktè, e konsa nou va toujou, nou va genyen yon nouvèl jenerasyon dansenyan oubyen yon nouvèl jenerasyon de direktè ki konsyan de imansite tach la nan kesyon edikasyon an, yon fason pou nou ka sove jenerasyon k ap vini an. Mèsi anpil Mèt Jamesley paske w te pèmèt mwen pou nou te ka fè ti kozri sa a. Mèsi Tika, mèsi tout moun, mèsi tout moun ki t ap swiv e ke m panse ke nan pawòl ke m di yo, nan mete an pratik sa k bon yo, sa k pa bon yo m pa gen pwoblèm, men si gen nan yo ki bon nan mete an pratik, konsa pou nou kapab gen yon jenerasyon fiti ki byen fòme. Mèsi anpil, se te yon plezi. Se te yon plezi, plezi pataje Mèt Brice. Jan nou te di l, nou te fikse kamera nou jodi a sou Mèt Olibris André Josius, tout moun konnen sou non Mèt Brice, ki se youn nan lejann nou genyen nan komin Jan Rabèl nan kesyon edikasyon, avèk plis de 44 an de karyè. M panse li te enteresan. Moun sa yo, li toujou bon pou nou chita pale ansanm avèk yo. Se pa lè yo pa la ankò pou n ap di moun sa yo te bon, moun sa yo te itil, moun sa yo te fè yon bon travay. Se pandan yo la, ann onore yo nan vivan. Ann onore yo pandan yo la, yo ka wè omaj vibran n ap rann avèk yo pandan y ap viv la pou yo ka di wi, m te fè yon bon travay, j'ai combattu le bon combat. Kounye a la, objektif yo menm yo aten, m ka bay edikasyon do. Culture Max Media, nou la pou sa, nou la pou nou mete valè sou valè nou genyen ki la deja yo, nou la pou nou onore moun ki merite onore. Nou ba ou randevou pou yon lòt videyo. Dèyè kamera a, te genyen Kato Lakoma e non pa m se Jamesley Liberis. N ap kwaze, a la pwochèn. Babay.